Zanmi m fanatik PMG Production, bonjou ou bonswa nan lè w ap gade videyo an. Gen anpil fanatik k ap ekri m di m sa k pase, yo gen kèlke jou yo wè pwodiksyon an frèt, li pa lage anyen. Te gen kèk ti bagay PMG Production t ap aranje. Nou konnen travay la se yon travay ki difisil anpil anpil. E sa k fè chak fwa m jwenn yon moun ki abòne m, yon moun ki ban m yon like, sa fè m plèzi anpil anpil anpil. M ap di nou konsa ke pou n kontinye ede m abòne, pataje. Paske m gen yon travay ki an kou la ki tit Engra pa gen memwa. Se vre gen anpil moun ki pral vin gade sa ki anndan epizòd ki Engra pa gen memwa a. Kon fin gade y, like li epi pataje l. M ap tann nou tout, tout fan PMG paske se nou menm ki fè m rive a kantite view m genyen an, a kantite moun ki abòne avè m nan. Mwen di nou mèsi anpil. M ap salye tout zanmi m yo ki toujou ede m nan pataje. Nou gen Jolie Family, Tiyo Fèw, nou genyen bèl pwodui zanmi pa nou e ki toujou avè nou paske lè 2 3 4 pwodiksyon fè yon sèl nou avanse plis. Ankò yn fwa, depi nou wè engra pa genyen memwa lage premye epizòd la, tou like li pou mwen, tou patajel pou mwen, pou m ka avanse plis. San nou menm, PMG pa ka avanse. Si tout fwa m ap pote pou nou, m ap pwodui pou nou, se pou nou ede m avanse. Mèsi anpil, anpil. Chak moun ki abòne ak PMG Production, Bondye beni w. Chak moun ki like PMG Production, ki voye bay yon lòt zanmi w, ou transpòte pa yon lòt zanmi w, Bondye beni w.